opòtinite pou n travay ansanm avèk jèn antreprenè ann Ayiti se yon benediksyon. E m panse nan 5 an ki pral vini la yo, de 2026 a 2031, n ap fè anpil siksè nan fason ke n pral travay ansanm avèk jèn antreprenè ann Ayiti. Sa se Williamson Saintil, li se ekriven e antreprenè, e misyon li se ranfòse Ayiti atravè antrepriz ayisyen yo. Si w vle lòt moun wè Ayiti pi bon fason, pi bèl fason, ou dwe kòmanse wè Ayiti pi bon fason, pi bèl fason. Nan videyo sa, li eksplike kòman li ede antrepriz ayisyen yo. PIC Fund se tankou yon fon kapital. 3000 dola ameriken, se dè santèn de milyon de goud ke moun sa ka itilize pou l fè travay ke l ap fè yo. E kòman li balanse sa avèk lavi fanmi li isi Ozetazini. Nou ka fè tout siksè nan mond nan, si anndan lakay nou pa gen siksè, nou pa gen vrè siksè a, pa gen bonè, pa gen lapè. Rete jiska lafen pou w kapab aprann kòman li kapab travay avèk antrepriz ou pi renmen an. Òganizasyon an se te Arise Project for Humanity. Avèk Arise, nou te mete sou pye premye pwogram mantora nan tout peyi a. Nou te travay nan plis pase 200 kominote toupatou Ayiti. E nou te gen plis pase 7000 mentee anndan pwogram nan chak ane. Men apre ensekirite, nou vin rann nou kont ke mentor yo pa t ap ka rankontre ansanm avèk jèn yo. Akoz ke jèn yo, akoz ke ensekirite, yo pa ka kite lakay yo pou yo al rankontre ansanm avèk mentor yo chak samdi, te vin gen anpil difikilte pou pwogram nan kontinye. Men nou pa t vle jis kanpe pwogram nan pou n pa fè anyen ditou. M te rann mwen kont ke dwe gon mwayen ki pi enpòtan ke just mentora, ke just mentorship. Olye ke mentor yo, yo gen difikilte pou yo rankontre ansanm avèk jèn yo chak semèn, kisa n ka fè pou n kontinye travay la? Nou te kòmanse wè ki pi bon fason n te ka konekte ansanm avèk jèn ki anndan kominote lakay yo k ap fè yon travay ekstraòdinè. Epi nou ba yo mentorship, mwen ba yo aksè ansanm avèk koneksyon ke m genyen, ki se networking mwen, men osi lè moman an rive kote ke yo bezwen plis asistans finansyè, se la PIC Fund vin met pye l, li di, ok, konbyen kòb ou bezwen ki pou ede w achte pwodui ou bezwen yo, ki pou fè biznis ou an vin pi elaji. So, PIC Fund se tankou yon pon kapital, yon pon, yon bridge ki ede w jwenn kapital pou ede biznis ou an. Pa egzanp, ou konnen trè byen an Ayiti, si m bay yon moun 3000 dola ameriken, li ka fè anpil bagay. 3000 dola ameriken, se dè santèn de milyon de goud ke moun sa ka itilize pou l fè travay ke l ap fè yo. E m panse ke gen anpil opòtinite an Ayiti, men nou jis bezwen chwazi oubyen travay ansanm avèk jèn ki vrèman konsistan, ki vrèman sensè nan travay ke y ap fè yo. E èske ou gen istwa, egzanp de siksè avèk antrepriz ki te travay avèk PIC? Pa egzanp, aktyèlman la, n ap travay ansanm avèk de jèn ki, premyèman, n ap travay ansanm avèk yon jèn ki nan agrikilti, ki nan Wanament, ki gen pwòp konpayi diri l, li gen tèren l kote ke l ap pwodui diri pou l vann nan Pòtoprens. Gen yon lòt jèn ke m t ap eksplike w ki Jakmèl, ki gen yon konpayi pwason. Gen yon lòt jèn ki ap viv Kafou, misye ap ranmase sachè dlo, li transfòme sachè dlo antre valiz, sakado. Sa yo se jan de jèn antreprenè sa yo ke n ap chèche, ki gen vizyon an, ki gen dezi lan, ki gen pasyon an, men ki pa gen kapital, ki pa gen resous disponib. E ou konnen trè byen Ayiti se yon peyi ki gen anpil opòtinite, men ki difisil pou devlope opòtinite sa yo. Ou ka gen talan, men si w pa gen moun ki kwè nan ou, si w pa gen yon coach, si w pa gen yon moun ki ka envesti nan sa ke w ap fè a, l ap enposib pou devlope l. Oubyen l ap enposib pou l pran lòt etap la. Se la nou menm PIC Fund nou vini, nou di, ok, ki pi bon fason nou ka ede w? Paske PIC pa rezime sèlman PIC Fund, nou gen PIC Academy, se la nou bay coaching ansanm avèk jèn sa yo. Nou gen osi PIC Life Coaching. E se yon branding, se plis, se yon ekosistèm ki gen ladan tout branch ke n ap bezwen ki pou ede n envesti nan kominote epi fè enpak nan mond nan. Ah, m konprann. Men avèk ensekirite a, li twò difisil travay avèk Ayisyen, avèk antrepriz. Kòman ou fè sa mache? Li fasil pou m travay ansanm avèk yon antreprenè nan Nò, nan Okap, nan Wanament, nan Okay, nan Sid, nan Jakmèl, nan Sidès. Men li enposib, pa enposib non, li difisil pou m travay ansanm avèk yon jèn nan zòn Pòtoprens. Paske Ayiti pa rezime an ensekirite. Se pa Ayiti ki ensekirite, se Pòtoprens ki gen ensekirite. E, men, otan amezi n ap kontinye travay ke n ap fè a, n ap rive pa travay ansanm avèk de jèn anndan Pòtoprens lan. Ok, ok, m konprann. E se bon, paske ou gen rezon, gen anpil moun ki panse Ayiti, li cho, tout bagay kraze, men se Pòtoprens menm. Wi, gen anpil opòtinite nan peyi a, Okap, Okay, tout bagay ka mache. Kisa ki dwe fèt? Nou dwe sispann panse de ensekirite, panse plis avèk pwosperite. Paske kontrè ensekirite se pwosperite. Depi pa gen, depi gen ensekirite, p ap gen pwosperite, paske p ap gen enfrastrikti, p ap gen travay, p ap gen touris, p ap gen konfyans kote moun ka envesti sou tèren an. Men lè yo pale de ensekirite, se pa Ayiti, se nan kapital la, nan Pòtoprens. Nou pa vle pyès moun sispann travay oubyen envesti ann Ayiti paske yo tande ensekirite. Paske Ayiti se yon peyi ki rich e nou gen de jèn ki ekstraòdinè, ki se sont des héros. E m panse ke si yon jèn ap viv ann Ayiti aktyèlman la, li demare yon antrepriz oubyen yon travay ekstraòdinè, sa montre reyèlman ke yo gen bon dezi pou yo fè enpak nan kominote lakay yo. Yo jis bezwen moun ki pou fè yo konfyans, ki pou envesti nan yo. Se sa ke n ap fè. Objektif nou se envesti nan kominote, nan antrepriz, antrepriz kominotè anndan Ayiti. Si w se yon jèn ki gen yon antrepriz ke w demare, sa gen yon 1 an, 2 zan, ou santi w bloke paske w pa gen resous ki nesesè pou devlope biznis lan, se la nou menm de PIC Fund nou vini pou nou travay de konsè ansanm avè w. Wi, e sa fè sans paske si les entrepreneurs yo pa gen resous dabitid ann Ayiti, se pi difisil jodi a avèk ensekirite Pòtoprens, si tout moun panse, ah, nou pa dwe envesti an Ayiti paske gen ensekirite. Non, non, yo bezwen plis. Nan mitan difikilte, se la w ap jwenn ki moun reyèlman ke w ka fè konfyans. Paske moun ki, gen yon bagay an Ayiti, gen yon bagay ki rele rezistans. Rezistans se kapasite ke w genyen pou w kontinye pouse, kontinye travay malgre ou jwenn difikilte. Gen anpil moun sou an Ayiti ki gen anpil rezistans, malgre ensekirite, malgre difikilte, yo gen rezistans, yo kontinye pouse, yo kontinye ap travay. E se moun sa yo ke n ap chèche. Moun ki rezistan, ki gen vizyon, ki gen bon plan pou ede chanje kominote yo, men ki pa gen resous. Mwen kontan ou di sa, paske lè mwen gade ou, mwen konnen ke ou se youn nan moun sa yo, paske mwen konnen istwa ou. Èske ou ka pataje istwa ou ki te kòmanse an 2010? Oh ya, san pwoblèm, paske an 2010, m te gen 16 an. Tranbleman de tè lan pase, e m te fè plis pase 28 èdtan anba yon kay 3 etaj. E Bondye sove lavi m, e aprè tranbleman de tè lan, m te chwazi e fè istwa m vin rezon pou m reyisi nan lavi m, olye ke m fè istwa m vin rezon pou m pa reyisi nan lavi m. Paske lè gen yon bagay difisil ki pase nan lavi w, ou gen de chwa. Ou ka chwazi fè bagay sa vin pwofesè pou ansenye w leson ki pou fè w reyisi, men ou ka chwazi plenyen, blame lòt moun, blame eksperyans ou, epi di se eksperyans sa ki fè w pa reyisi lavi w. Ebyen, m te chwazi pou m fè lavi m vin, eksperyans ke m fè vin yon leson ki pou ansenye m pou m ka reyisi lavi m. E aprè evènman 12 janvye a, m pèdi tout kondisip lekòl mwen, e m pèdi anpil zanmi, men yo se rèv ke m pote sou epòl mwen, ki fè m pa lage pou m ka kontinye travay chak jou. Wow. Wow, men kounye a ou pa Ayiti, non? Non, m pa Ayiti. M travay ann Ayiti, m vizite Ayiti, e m ap Ayiti an septanm. M ap Ayiti an septanm, an oktòb, e Nan 3 zan k sot pase la yo, m pa t travay Ayiti ditou. Nan 3 zan sa yo, m te vle repanse, retravay sou pi bon fason m ka sèvi peyi m. Paske jan m te di w lan, nou te demare ansanm avèk pwogram mantora a, mentorship lan. Akoz ensekirite, nou te vle pran yon poz pou n pi byen detèmine ki fason n ka ede Ayiti. Yon lòt bagay tou, travay ann Ayiti pa fasil. Kreye yon òganizasyon Ayiti pa fasil paske pa gen moun ki fè w konfyans, pa gen moun ki kwè ke w ka kreye chanjman nan peyi a. Paske chak lè yon moun bay yon donasyon oubyen yon don, yo pa kwè ke don sa ka fè yon eksperyans, ka fè yon chanjman nan peyi a tout bon vre, paske Ayiti toujou gen yon pwoblèm. E m rann mwen kont ke pi bon fason m ka sèvi Ayiti se sèvi tèt pa m. So, m pran 3 zan pou m travay sou tèt pa m, pou m ka byen prepare lavi m, pou m ka sèvi peyi m pi byen. Jounen jodi a, e m sèvi peyi m avèk fon pèsonèl pa m. So, e yon zanmi ka deside rejwenn mwen si yo vle, men nou pa mande moun okenn donasyon, okenn don pou yo fè nou pou n sèvi Ayiti. E biznis mwen sèvi peyi m, fanmi m sèvi peyi m, san ke n pa bezwen lòt sipò aleksteryè. Paske li enposib pou w sèvi, li enposib pou w jenere, si w pa ka pran swen tèt pa w. M te vle fokis sou tèt pa m anvan, e ke m te ka repanse ki pi bon fason m ka ede Ayiti. M ap retounen nan entèvyou a, men m t ap reflechi kòman m renmen pale avèk moun ki fè bon travay konsa. Si ou ta renmen m pale avèk plis moun konsa, abòne. Ou gen yon bèl fanmi, ou poste anpil sou LinkedIn, mwen renmen wè fanmi ou e tout sa w ap fè avèk fanmi ou. Di m sa w ap fè, paske mwen konnen ke gen anpil Ayisyen ki vini Etazini e yo espere yo kapab fè yon lavi pou fanmi yo ki pi byen ke sa yo kapab jwenn Ayiti. Men yo rive e yo wè timoun yo, yo wè ke petèt yo gen zanmi ki retire yo, ki pa fè bon bagay avèk yo. Men lè m gade fanmi ou, sa sanble ke se yon fanmi ki plis ke yon fanmi. Se trè fò. Kòman, di m de sa ou fè avèk madanm ou, avèk piti ou yo, kijan ou fè yon fanmi fò konsa? Li posib pou tout moun. Premyèman, Bondye, Bondye se santral fanmi m, ou wè sa m vle di w, e pa gon fanmi ki pwogrese san ou pa gen prezans Bondye nan lavi yo. E Bondye se fondasyon fanmi m, e men osi madanm mwen se bon zanmi m, e nou gen anviwon 11 an depi nou konn youn lòt, e premye pitit gason nou pral gen 10 an lòt ane. Men osi, timoun nou yo, nou ansenye yo lakay, nou fè lekòl pou yo lakay nou. E madanm mwen ansanm avè m, nou travay de konsè anpil nan biznis nou, nan travay kominotè ke nou fè nan kominote lakay nou. Nou pa sèlman sèvi Ayiti, nou sèvi zòn kote n ap viv la. E m te yon chairman e m te responsab depatman komès, depatman komès nan zòn kote m ap viv lan, se mwen ki te chairman, se mwen ki te responsab depatman sa pou 3 zan. E nou sèvi nan kominote n, madanm mwen osi, li sèvi nan kominote a, ansanm avèk yon pakèt paran, yon pakèt manman. E pou m reponn ansanm avèk kesyon w lan, fanmi m se rezon k fè m kontinye ap fè travay ke m ap fè a. Fanmi m se enspirasyon m chak jou. M pa t ap ka fè travay ke m ap fè a san sipò fanmi m. Nou ka fè tout siksè nan mond lan, si anndan lakay nou pa gen siksè, nou pa gen vrè siksè a, pa gen bonè, pa gen lapè. E m panse ke fanmi m se bagay ki pi enpòtan pou mwen, pa gen anyen ki ka ranplase yo. E mwen rekonesan de madanm mwen pou sipò ke l kontinye ban nou, kontinye ban m, ban timoun yo. Yeah, se yon benediksyon pou gen yon fanmi, men youn nan bagay ke m vle di, vini Etazini se youn, men avèk ki vizyon, avèk ki objektif ke w vin Etazini an? Paske Etazini, m rele l la terre de promesse. Si w vin Ayiti, ou fè Bondye konfyans, ou travay di, ou respekte lalwa, epi ou gen yon vizyon, e isi an se kote ou ka akonpli nenpòt rèv ke w gen, ou ka akonpli l nan Etazini. Pa gen yon bagay ki enposib pou akonpli Etazini. Etazini se espas, e jan m di w lan, si w mete Bondye an premye pozisyon, ou rete fokis, ou pa nan pwoblèm ansanm avèk lalwa, e ou respekte lalwa, ou se yon bon citizen, yon bon sitwayen, ou ka fè anpil gwo enpak bò isi a. Sa yo se kle k fè m fè gwo enpak paske m konn sa m vin, m konn sa m ap chèche. Paske m pa jis vin Etazini, m se yon sitwayen ameriken. So, m pa sèlman ap panse pou Ayiti, m ap panse pou Etazini, ki pi bon fason m ka sèvi Etazini tou. Paske m se sitwayen Ayiti, men osi sitwayen ameriken. E mwen gen gwo respè, gwo vizyon pou tou de peyi sa yo. M gen gwo vizyon pou Etazini, m gen gwo vizyon pou Ayiti. E yo tou de se lakay mwen. Jan m di w lan, m fè mwatye nan lavi m Etazini, mwatye nan lavi m Ayiti. So, m panse ke li enpòtan pou m gade de peyi sa yo tankou lakay mwen. Kòman m ka fè pi gwo enpak nan tou de peyi sa yo? Se sa. Sa m te tande se ke gen anpil moun ki panse lè yo gen yon fanmi, se enpòtan pou touche lajan, pou ou kapab bay fanmi ou lakay, manje, tout sa. Men osi, gen yon lòt aspè. Ou bezwen ba yo manje espirityèl. Ou konprann sa m di a, wi? Se pa, paske gen anpil ki, yo travay, yo travay, yo travay, men yo pa pase tan avèk fanmi a. Yo pa mennen yo legliz, yo pa fè tout sa yo dwe fè avèk fanmi a. Yo panse yo vini Etazini, mwen pral travay, e yo lage fanmi a kote, yo pa fè tout sa yo kapab fè pou fanmi a. Egzakteman, paske antanke yon pè de fanmi, e objektif ou se pou prezide sou fanmi w, provide nan fanmi w, pwoteje fanmi w. Prezide sou fanmi w se vin yon pi gwo egzanp familyal. Yon egzanp madanm ou ak pitit ou ka gade sou ou kòm yon egzanp. Provide se fè si ke w travay di ase pou pran swen fanmi w. Fanmi w pa dwe pran swen w, se ou ki dwe pran swen fanmi w. Twazyèm bagay lan se pwoteje fanmi w ki se pwoteksyon. Pwoteksyon se rezon prensipal nou menm kòm gason n vin sou latè. Pou n pwoteje latè, pou n pwoteje fanmi n, pou n pwoteje byen n, pwoteje kominote n, pwoteje moun ki pi chè ansanm avèk nou, ki se madanm nou ansanm avèk fanmi n. Anfòm. Wi, mwen dakò, wi. Bon, ou te di ke gen, si mwen se yon jenn Ayisyen, ou mwen konnen yon jenn Ayisyen an Ayiti ki vle travay avèk ou, kijan yo kapab kòmanse avèk ou? Yeah, jis kontakte n, nou gen website nou ki se www.pickup.co. Pickup.co. Se website lan, n ap kite website lan anba live sa. Men osi, nou gen yon aplikasyon ou dwe aplike, ou dwe ranpli fòm nan pou nou wè kòman biznis ou an rele, konbyen moun ki nan biznis ou an, konbyen anplwaye ou genyen, konbyen kòb w ap antre chak mwa nan biznis lan, konbyen kòb w ap depanse chak mwa nan biznis lan, konbyen tan ou gen biznis lan, ki kote biznis lan ye, e ki plan ou pou biznis lan, ki bagay ke w wè biznis lan merite ke w pa genyen nan moman sa. Epi nou analize aplikasyon w lan, epi nou retounen sou ou, nou kontakte w pou nou wè ki pi bon fason nou ka ede w. E paske sonje byen, sipòte oubyen envesti nan yon, ann di pa egzanp nou envesti 5000 dola oubyen 2000 dola ameriken nan yon jèn pou demare, pou achte de pwodui. Sa se anpil kòb pou Ayiti, sa ka nan dè milye de goud. E men osi, jèn sa, apre aplikasyon an, nou kontakte l, gen kontra ke l pral siyen ansanm avèk nou, paske lajan oubyen sipò ke n bay yo, li vini ansanm avèk yon pri. Pri an se nou vin youn nan mèt konpayi an tou. So nou pa sèlman sipòte w, nou osi vin mèt konpayi w lan tou, nou vin patnè ansanm avè w. Sa vle di, e antanke patnè, nou vin ba w plis sipò ke just ke sèlman sipò finansye a. Nou osi ba w sipò ki se kontak nou yo, ou gen aksè ansanm avèk kontak nou yo, ki se network nou yo. Ou gen aksè ansanm avèk pwogram mentorship ke nou genyen an, men osi nou kontinye wout la ansanm avè w. Epi, lè moman an rive kote ke ou ka kòmanse peye nou de retou, nou itilize menm mwayen sa pou n finansye lòt jèn. Anfòm, ok. Wi, n ap pataje website la e tout sa pou yo kapab kontakte w. Mèsi anpil, Greg. Non, Greg, se yon plezi. E si gen yon dènye mesaj ke m t ap renmen pataje ansanm avèk Ayisyen, se konnen ke fason ou vle wè lòt moun wè tèt pa w dwe kòmanse avèk tèt pa w. Si ou vle lòt moun wè Ayiti pi bon fason, pi bèl fason, ou dwe kòmanse wè Ayiti pi bon fason, pi bèl fason. Paske anyen p ap chanje si anyen pa chanje lakay ou. So, si ou vle reyisi lavi w, ou dwe kòmanse pa wè tèt ou antanke yon moun ki reyisi. Ou dwe kòmanse pa aji, pa kòmanse fè aksyon ki fè ke w merite reyisi lavi w. Paske siksè oubyen reyisi, li disponib avèk tout moun. Men kesyon an se, èske w vle reyisi tout bon vre? So, m kwè nan Ayiti, m kwè nan avni Ayiti, gen yon fiti k ap tann Ayiti, men li depann de ki kalite moun ki ka gide avni Ayiti. So, se yon plezi, m pa ka ret tann pou m desann ann Ayiti an septanm ansanm avèk tout fanmi m. Nou kontan e ankò opòtinite pou n travay ansanm avèk jèn antreprenè ann Ayiti se yon benediksyon. E m panse nan 5 an ki pral vini la yo, de 2026 a 2031, e n ap fè anpil siksè nan fason ke n pral travay ansanm avèk jèn antreprenè ann Ayiti. Si w renmen konvèsasyon sa a, w ap renmen lòt konvèsasyon sa a avèk yon Ayisyen ki te demare yon biznis, men li te kite l pandan 3 zan.